Chili, bonjou. Ayiti, bonjou. Lemonn antye, bonjou. E se toujou yon randevou, nou menm, nou toujou o top de tout bagay yo. E pa bliye nou di w sa, nou t ap gen Flev avè nou. Touswit aprè Katalòg, aprè atis Katalòg. Ebyen aktyèlman la nou twouve nou avè atis la ki se Flev, ou konprann, ti bagay, yee! Flev, m pa konnen si m byen lage non. Ou byen lage, ou byen lage. Ok, mwen menm se Milton Louis, le vrai Mèt America. Flev, ann pale non, kòman bagay yo ye, tout bagay anfòm? Bon, e big up ou menm, big up tout moun ki branche k ap gade sa la. Se yon plezi men, se yon plezi. Se Radio Alès Inter. Radio Alès Inter, e nou la nan Chili, e nou pral fè yon ti pale men. Yeah, e Flev, ann kontinye non. E fò n di w byen se ak ki kontantman ke w antre anndan Chili jounen jodi a la? E bon, mwen m toujou fyè, m di ke se yon peyi ke m renmen anpil, m apresye l anpil. Sa fè m kwè twazyèm fwa ke m vin la, e m te vin avèk Gabèl, apre sa m vin avèk Meryman, kounye a m retounen avèk Gabèl ankò. E se yon zòn ke m renmen anpil, men m renmen anpil, m renmen l anpil, m toujou di si m pa viv USA oubyen Ayiti, se Chili l ap ye. So, e se yon fyète pou mwen pou m la, men, pou m wè tout frè m avèk sè m yo, men, pou n aswè a la, yo pare pou y al met ti kò byen fre, pou yo relax nan djaz yo. Flev, banm di w byen, e pa bliye m ap di w sa, e Gabèl, m konnen Gabèl gen anpil, anpil tès pou eseye pou m pa di ki nan lari a, anpil mizik tou, ke ou menm ou met vokal nan yo, e pa bliye depi moun yo tande, yee! Ou konprann? E m kwè ke tou, e gen yon mizik ke ou menm ou te fè, e ki ta fè hit anpil an Ayiti, pou m pa di atravè lemond, ki se te Facebook Love, pa vre? Oh, yeah, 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 Facebook Love. Mizik sa, m ta renmen retounen, banm di, paske mizik sa pa janm pèdi frechè li. M ta renmen w eksplike moun yo enpe de mizik sa, kòman ak ki tit ou te ekri mizik sa, tou sa. Paske fò n pale bagay yo, hein. Bon, fò m di, bon, e pou m di w byen, se alepòk se te PJ, e sou albòm PJ a l te ye, e avèk Eud. Ok. Misye voye mizik la mwen, m di kèt, mwen renmen sa, e aprè li vin fè, e Fòk mwen ale. Ok. E misye voye l mwen, m tande l, m di kèt, mwen renmen sa, e pandan m ap tande l, m vire, m fè sou Facebook nou kwaze, epi nou tonbe damou. E kounye a m di kèt, PJ di, o sa bon wi, m di pa gen pwoblèm, m pral fin ekri l, m rantre lakay mwen, m ekri l vrèman. E nou antre nan studio men, m fè pati pa m nan, Eud fè pati pa l lan, epi PJ fè l, epi men li. Epi n avanse. E men sa k bay Facebook Love la. Wi. E Flev, ban m di w byen, nou prale trè kout anndan Gabèl kounye a la. Wi, wi, wi. Anndan Gabèl. E Gabèl m konnen ke se yon djaz ki ap pèfòme byen atravè lemond antye. Mèsi. Tout kote ap mande Gabèl, e sesi m konnen ke afich djaz la vrèman sichaje. E ann ale, kòman pèfòmans Gabèl ye, kòman anndan Gabèl ye menm? Kòman sante djaz la ye, paske m konnen se yon djaz ki toujou top, men an sè dènye tan kòman Gabèl ye menm? Monchè tout bagay anfòm, tout bagay anfòm avèk djaz lan menn, e m panse ke lè w di Gabèl, e nou toujou fyè pou n di ke se sèl djaz vrèman menn ki fèt ki pat gen okenn gwo atis oubyen sipèsta ladan l, se yon djaz ki fèt avèk anpil nèg ki pat gen non. E djaz lan rive la, men nenpòt djaz ou pran kounye a la aktyèlman la ki deyò an, se de djaz ki kraze, nèg pa t ka met tèt yo ansanm, y al fè lòt afè pa yo, men toujou gen yon grenn Legastar, yon nèg ki te gentan fè non l deja ki al fè yon lòt djaz. Brèf, nou menm nou kòmanse kòmsi atè plat menn, nou kòmanse atè plat e nou jis kòmsi travay pou nou rive nan nivo n ye an. M panse djaz lan, e anndan djaz lan menn, e pafè menn, tout nèg kontan, djaz la ap byen fè l. E nou, festival se nou menm, sot fè yon trè bèl kanaval la, malerezman sa ka fèt Ayiti yo la. Yeah, kanaval la vrèman. E ki yon ti jan bagay, men brèf, e n ap senpatize tou avèk e pèp la tou. N ap big up yo, e n ap di yo kouraj, kenbe la. E m panse menn Gabèl se youn nan djaz ki pwouve l, men nou fè anpil bagay pou kote n soti pa rapò kote n te ye, e kote n ye jodi a, menn se yon bagay ekstraòdinè li ye. Ok, pa rapò a kantite tan ke djaz la li menm li egziste tou, nou konnen ke gen nèg pa egzanp ki kraze kite sa, jan ke n t ap pale la. E lè ke nèg sa yo menm yo te kraze yo kite sa anndan djaz la, y ale e y al fòme pwòp fòmasyon mizikal pa yo. Kòman nou menm nou te konsevwa Gabèl? Èske nou te konsevwa ke Gabèl li menm li pral kraze oubyen nou menm nou t ap pran larelèv? Kòman nou te wè bagay la? Bon, e pou m di w laverite, mwen menm Gabèl te fonde avèk yon lòt chantè ki se Manny G, avèk Ti Linèt. E lè sa m potko nan Gabèl, m pa t nan Gabèl. E se apre nèg sa yo te fin ale, e mesye Gabèl yo fè apèl avèk mwen menm. E bon, depi lè sa n la, men depi lè sa ekip lan toujou la, n solid. E n ap travay san kanpe. E m panse sa vrèman se yon egzanp li ye pou tout jèn djaz, men. Ou pa bezwen kòmsi ap chèche wout ki pi kout lan, se travay li ye. Ou travay di, epi, ey, ou gen pou reyisi kanmenm. Travay li ye, m dakò. Fleuve, ban m di w, ki dènye pwogramasyon ke djaz la ye nan moman la? Kòman afich djaz lan ye? Aprè n sot Chili la, e se nan ki peyi n pwale la menm? Kòman afich djaz la ye? Aprè n sot Chili la, nou gen pou nou retounen Miami, e nou pral jwe Atlanta, n ap jwe Atlanta, e lòt wikenn, e wikenn aprè an, e nou gen pou n jwe Miami, gen yon bal Nu Look, Gabèl, e apre sa, m kwè nou gen pou n al New York nan la Nuit des Jeunes, e apre New York, e kèk, nou gen pou n al Boston, nou gen pou n al Chicago, e nou gen pou nou ale, kote sa, Sen Maten. nou gen pou nou ale anpil, anpil kote. Ok, anpil kote, anpil kote. Mwen dakò. Medam, mesye, ankò yon fwa, m ap raple nou ke nou avèk Flev, Flev, yeah! Sou Facebook, nou kwaze. Radio Alain Center, devan, devan nèt, e nou avèk bèl atis la, e Ayiti, le monde entier, les États-Unis d'Amérique, Mèt Amerika, Hamilton Louis la, n ap fè l, n ap refè l ankò a Flev, Radio Alain Center ap refè l ankò Flev, e nou menm nou ap desèvi yon popilasyon anndan Chili. E pou n kontinye Flev, e n ap di w byen Flev, sa ki kontantman ke ou menm tou, ou wè Ayisyen k ap viv, e kòman ou wè Ayisyen yo tou k ap viv anndan Chili la? Paske nou vi ke ou la depi kilè Flev? Monchè, m la, m gen 2 jou la, m gen 2 jou. 2 jou, men kòman ou wè Ayisyen yo k ap viv anndan Chili? Monchè, se yon bèl bagay li ye menn. Se yon bèl bagay li ye. Menm jan nan tout peyi, gen moun, li difisil pou kèk moun, li plizoumwen fasil pou yon lòt. E nan nenpòt peyi ou pase, se pa sèlman Chili, gen Miami tou, e gen Kanada, gen an Frans. M panse se tou senpleman lè w vin nan yon peyi ki pa peyi w, se make sure ou adapte, e make sure kòmsi ou aprann e langaj peyi an, make sure kòmsi yon seri de bagay ou oblije fè l pou ka viv menn. Men m p ap ba w manti, sa Ayisyen ke m rankontre bò isit yo, mwen menm, yo dal bon jèn jan gade w byen fre menn, yo byen kanpe menn. Ayisyen mèt Amerika. E sa li, e sa li, e sa li menn. N ap fè l. Bon, nou p ap twò kenbe w anpil, men nou gen yon lòt ti bagay nou ta renmen di w. E ou pa gen tèks prese la menm nan dènye moman yo la ke djaz la ap prepare oubyen Flev pèsonèlman pa l ap prepare pou l met deyò la? Monchè, m gen anpil bagay m ap travay sou li, m gen anpil bagay m ap travay sou yo, eskize m, men ou konnen Gabèl se li ki priyorite an, men se si ke gen de pwojè ke m ap fè la avèk de atis, nou konnen m toujou fè ti featuring mwen bagay sa yo, so gen de atis ke m ap travay avèk yo, e men Gabèl, Gabèl gen Aba X la ki apèn soti la. Aba X la, paske l ap fè hit deyò a wi, l ap byen mache, trè byen mache, n ap big up Rutshelle tou, ki fè yon travay ekstraòdinè, e m panse ke apre, bon, sa k ap fèt Ayiti yo la, si te gen kanaval, apre kanaval la, t ap sipoze lage yon bagay. Men brèf, ou konn sa l ye, n ap gad sitiyasyon pou nou wè sa k ap fèt, men gen, Gabèl toujou ap travay, men chak 2 zan nou toujou lage yon albòm. E brèf, m panse ke nou gen de bagay ke pou nou vin avèk yo tou. M panse ke, m ap di w sa Flev, mizik sa li menm, li pral vrèman kontinye fè la une. Wi. Konprann? Pou tout, paske gen mizik vrèman ki pa janm pèdi frechè. Wi, byen si, byen si. M ap di w byen, tankou Facebook Love lan, jan nou di w lan, e tant d'autres mizik ou menm ou konpoze. Wi. Epi tou Aba Ex lan tou, Aba Ex yo tou, e fò m di w byen mizik sa m panse ke l p ap janm pèdi frechè li. Wi, wi, wi. Men, pa egzanp, pa rapò a ou menm, mizik sa ou menm, ou te bay patisipasyon pa w ladan l lè ke Katalòg t ap fè mizik sa? Pa vrèman, pa vrèman, tou senpleman, e kolaborasyon k fèt la avèk Rutshelle ki ladan l lan, se te ide pa m li te ye, paske m tande m di kèt, men mizik sa, m panse se. Katalòg di m sa vrèman, wi. M di kèt, m panse si misye fè l avèk Rutshelle, m panse l ap plizoumwen kòmsi, e l ap pi bon business wise. So, m panse ke, e wi, sa m te bay misye ide an sa, e efektivman vre, djaz la te aksepte, m te rele Rutshelle, manadjè a fin fè rès bagay yo avèk Rutshelle. Epi brèf, li la menn. So, m panse, e sa k bon nan Gabèl lan, ou pa bezwen kòmsi fòseman moun ki ekri mizik lan, ou pa bezwen kòmsi moun ki fè yon seri de bagay ki jwe sou li, men tout ide nèg nan djaz lan toujou pase nòmalman. E nan dosye videyo tou, e konsèp videyo an se mwen ki vin avèk li. So, avèk, e n ap big up Speedy Trillion tou, e se travay misye, men gen ti pati nan videyo a kon se ide pa m yo te ye tou, misye toujou travay byen avèk Gabèl, misye te aksepte ide pa m yo tou. So, nou menm, nou fè yon bagay an ekip, paske se Katalòg ki chante la, pa vle di kòmsi mwen m absan. E mwen menm, m fè patisipasyon pa m, menm jan tou lè m fè yon bagay tou, Kata, tout sa toujou e back up mwen menm. So, m panse sa k fè Gabèl strong jan l ye a menm. Ok. Flev, nou te trè kontan genyen w nan mikwo radyo Alain Center. Si w gen yon dènye mo w ap di, ou mèt pale a pèp la. Monchè, tou dabò m ap di w mèsi menn, m ap di tout Super Branche yo menn, tout fanatik show an, e radyo an, big up, mèsi anpil tout moun Chili yo, kenbe la, pa moli, e nou vin la, nou vin la se pou yon rezon, nou vin la pou n ka ede tèt nou, pou n ka ede fanmi n Ayiti, e bagay yo la pa fasil se vre, men kenbe la menn, pa gen anyen nan lavi ki fasil, ok, avan ke w rive kote w dwe rive an, fò w pase anpil mizè, si l te fasil, wout la te fasil tou dwat konsa, tout moun t ap fè l, men gen anpil moute, gen anpil desann, gen anpil vire, gen anpil agoch adwat. Donk kenbe la, kenbe fèm, pa moli. E n ap fè tout moun konnen tou, si nou bezwen achte mont konviksyon pa nou, pwodui konviksyon nou, nou te sou konviksyonbrand.com, nou ka achte mont konviksyon pa nou, nou ka achte pafen nou, yon seri de bagay nou ka pran tou. Pa bliye konviksyonbrand.com, konviksyonbrand.com avèk yon K. E m ap di n tou, e nenpòt kote n ye sou latè beni an, n ap voye l pou ou, n ap voye l lakay ou pou ou, w ap resevwa l. E ou ka resevwa mail lakay ou, ou ka resevwa e package w ap jwenn li. So big up Chili epi aswè a yon sèl randevou li ye, met ti kò n byen fre, byen relax. E si n ap gade videyo sa apre bal lan tou nou wè sa k sot fèt la, se yon bagay jèn jan k ap fèt la, pa bliye kenbe so yeah! Yeah! Se te Radio Alain Center, Milton Louis Lebrun, Mèt Amerika. Bon bagay!